frè. Zanmi pa m. Ki sa ki mennen w isi? Yo, e pa dat non, men. Sa fè lontan wi, papa. Yo, sa k gen menm, frè? Monchè, nou la, n ap debat, ou konnen. Mesye. Ou fon vin nan peyi a, papa. Yo, gad gwosè misye vini. Yo, genlè gen afè Sendomeng, men. Monchè, ou konnen. Depi Bondye ba nou lavi, gen evolisyon. Se sa. Nou p ap rete menm jan. Non, nou pa ka ret menm jan. Bondye deja, Bondye deja. Ou konn sa k pase menm? Nan mwa pase yo, m rankontre yon demwazèl sou Facebook lan. Demwazèl sa tèlman bèl menm. Yo, m kòmanse pale avè l menm. Pale, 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 pale. Ou konnen, ou konn nèg jènjan menm. Depi lontan m konn sa. Wi, n ap vide pawòl. Ou pa janm kite. Non, m pa janm kite. N ap vide pawòl. Monchè, demwazèl la vin damou m menm. Mwen rantre Sendomeng la, se. Pa di m e pou li w antre la non. Pa gen lòt rezon non. Pou li m antre Sendomeng la menn. Ah, ou fè sakrifis ou antre Sendomeng pou yon fanm. Wi, pou li menn, wi. Paske m renmen manzè menn. Sa k pase, ou rankontre avè l deja? Non, m poko rankontre avè l. Sou Facebook nou rankontre, men nou poko rankontre fas a fas. Men kanmenm ou gen pou w rankontre ansanm avè l. Wi. Jodi a menm pou m rankontre ansanm avè l. Jodi a menm wi. Egzakteman. E m ap mande w pou w ann al ansanm avè m lakay li a. Pa gen pwoblèm monchè, ou konnen depi lontan ou patnè m kèlkeswa kote w ye m avè w. Wi, jodi a la, jodi a la. Kounye a w prale, men. Kounye ale m pral la. Enben ann ale monchè. M ap depoze w men. Rele l. Rele l, rele l. Paske m bezwen pou l fè yon bagay pou mwen, fò m rele l. Kisa l pral fè pou w la? Monchè, ou konnen. Ya men, fò m rele l paske ou konnen mwen renmen kafe anpil men. Ou konn sa papa. Ya men. Yo, ti manzè tèlman bèl men. M pa ka jwenn li, ta sanble l okipe. Sa k pase la? Li ka okipe, wi. Ta sanble telefòn li fèmen. Sa k pase la? Bon, mesye ban nou apèl dirèkteman. Manzè la nan pwogram? Non. Ou pran poto patizan? Non, m pa kwè sa. Alo, mon amour, kòman w ye? Mwen byen chouchou, e ou menm? Anfòm cheri. Ou sonje m te pwomèt ou ke m t ap vin lakay ou jodi an? M ap tann la wi, wi cheri. Wi. M ap tann la. Ebyen se sa m pral fè la. Paske pa bliye m pral akonpanye, m ap akonpanye avèk yon zanmi m. E m ap bezwen pou fè yon bagay pou mwen. Ebyen se sa. E m ap bezwen pou fè yon ti kafe byen gou kite pou mwen. Yon kafe? Wi, paske m renmen kafe anpil. Ah, dakò papi, m ap fè sa. Ok chérie, mèsi davans. Je t'aime mon amour. Dakò baby, bisous. Mèsi. Ciao. Dakò love. Ou wè sa m ap di la menn? Manzè, yo, manzè damou. Ou jwenn chans lan tout jan w. Baby an di m l ap vini kounya, fò m fè ti kafe a byen gou, ban mwen. M gen pat tomat, m gen piman, m gen tout bagay. M fè ti kafe a. Dlo sa sifi wi. Moun isit pa bwè anpil kafe, ban mwen. M met piman. Fò kafe a byen gou. Ay. Men kafe chouchou. M mete ti kanèl, kanèl la bon nan kafe. Sa bon, fò m mete yon ti pat tomat. Yon ti epis. Se sa? Oh, ou pa m dwe mete lwil. Li pa bwè anpil grès. L ap gen kolestewòl. Ban m mete yon ti disèl. Yon ti sèl. Lwil la bay kolestewòl. Li pa bezwen anpil sèl non, sa bon. Ban m met ti sik kounye a. Kounye a lè l bouyi pou m mete kafe a. Ban m mete ti sik. Kounye a lè l bouyi pou m met kafe an. Djan. Mete tout ti engredyan. Kounye a cheri an pa ka di m pou l pa la fò l tou marye avè m pou l al avè m Etazini. Ah, m pa gen rete Sendomeng ankò. Dja, kite l bouyi. Wi. Wow. Kòman ou ye? Trè byen, gras a Dye, ou menm? Oh mon Dieu, mwen anfòm. Se apa moun te wè a te tout bon, ou bèl wi. Mèsi. Men sa se zanmi m nan. Oh, bonsoir. Bonsoir. Comment ça va? Très bien, grâce à Dieu. Nou va antre? Wi, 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 wi. Telefòn ou. Li cho, wi. Wi, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. E konbyen kòb li ye? 30 000 dola? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap vin. Ok, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Ciao. Kwa? Ok. Sa l genyen? Men cheri, sa zanmi w lan genyen la? M pa ka konprann anyen non, m pa konn sa l genyen. Mezanmi. Li pa abitye bwè kafe? Bon, m pa konnen. Men. M panse l konn bwè kanmenm. Atansyon wi, pou w pa brile, li cho. Apre sa, kòman w ye menm? Mwen anfòm, mèsi. M wè sa wi, ou anfòm vre. Ya, kote fò m fè ti kò avè l. Wi. Pou ou. Wi. E konsa. Ok. Sa l genyen la? Sa n genyen? Oh, sa n genyen? Men baby, sa n genyen? W ap mande m, an, w ap mande m sa m genyen? Nou chak pran yon bouche kafe nou kouri deyò a. Kòmsi, jan m wè w bèl la, jan m wè vizaj ou byen klere la, ou byen clean nan. Kòmsi se desepsyon sa w vin fè m pran la? Cheri, kisa? Ki desepsyon? Jan m pran san m pou m fè ti kafe a. Bon, ok, ban m di w, e si se plis zanmi m te envite lakay ou kounya, konsa w t ap fè l tou? Kisa m fè, baby? Kisa? Mesye, men antouka ou pa merite nèg Etazini tande. Baby, e pa w ale chouchou. Non, non, ou pa merite. M ap fè yon lòt pou ou. Non, e pa jan de nèg sa ou merite. M ap fè yon lòt pou ou.